Bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl sa. Sa pral depan de lè ou menm w ap gade videyo a. Nan videyo jodi a, nou vin montre w kijan pou w kache kontak sou WhatsApp ou. Dèfwa moun ka mande w prete telefòn ou, epi l kouri al sou WhatsApp pou l gade ki kontak ou gen. Ou menm ki pa vle l wè l, nou pote sekrè sa pou ou jodi a. Men avan tou, n ap mande w yon ti sèvis ki se abòne ak chanèl la silvouplè. Abòne. Paske se sèl konsa ou kapab ede nou. Yon lòt fwa ankò, n ap mande w pou w abòne e piga w soti san w pa abòne. Deja ou menm si w renmen ide videyo a, ba l yon like epi kite kòmantè pa w la avan w abòne. Ok. Sa w ap fè, nou p ap bezwen okenn aplikasyon, w ap annik pase sou WhatsApp. L ap ouvè ba ou. Lè w pase sou WhatsApp, w ap wè l ouvè ba ou konsa. Men, ban m raple nou tou, WhatsApp Messenger pa ka fè l. Se WhatsApp FM, WhatsApp GB avèk lòt stil WhatsApp yo ki ka fè l. Sa w ap fè, w ap seleksyone kontak ou bezwen kache a. Ou peze l. Epi w al nan 3 ti pwen sa yo. Epi w ap peze anba kote ki make Hide Chat la. Lè w peze l, kounye a y ap mande w yon kòd. Mwen menm m te gentan antre kòd pa m nan. Kòd la se ou menm k ap mete l, se ou k ap anrejistre l, w ap konfime l tankou modpas ou. Kòm mwen m te gentan met pa m nan, ban m antre l. Epi w ap wè nimewo a pa la ankò. Tankou mwen, Muller. M peze l. M al fè menm ti bagay la ankò. E tou m antre modpas mwen. W ap wè ou pa wè kontak Muller la la. Epi si w bezwen mete yo deyò, w ap peze kote ki make WhatsApp la, WhatsApp GB. Ou antre modpas la. Men yo gentan kache la. Menm si moun sa yo ekri w, mesaj yo p ap monte. Menm si w ekri moun yo, mesaj yo p ap monte kote pou tout moun wè l. E la pou w ale pou w wè mesaj yo. Si w bezwen mete yo deyò, w ap fè menm bagay la. M seleksyone tou de. M al nan 3 ti pwen an. Ou peze kote ki make Unhide Chat anba. Ou peze l. Epi w antre kòd la. Epi w tounen. Epi w wè yo gentan la ankò. Se konsa m te vin montre w sekrè a. Pa bliye kite kòmantè pa w la silvouplè. Epi abòne ak chanèl la. Se sèl konsa w kapab ede nou. Abòne, abòne, abòne. Epi mèsi pou èd ou. Mèsi anpil. M konte sou grenn abòne pa w la. Epi, si w bezwen konn kisa pou w fè pou w pirate WhatsApp moun a distans, ale nan deskripsyon videyo a, w ap jwenn li. W ap jwenn yon lyen, w ap tape sou li epi w ap wè kijan. W ap tonbe sou videyo a dwat. Ok, pa bliye abòne.